Monchè, kote w panse mwen m ye? E ou k ap ban m, wi. Kay yon bòkò. Kay bòkò Dina? Wi. Sa l mennen w al fè menm? Tande m ap ba w zen. Pare zòrèy ou tande. Kounye a lè m rive kay bòkò a, bòkò a pale. Bòkò a rive di m konsa fòk m bay yon moun pou m bèl menm jan avèk zanmi m nan. Sa w fè lè sa? Ou pa pran wout ou ale oubyen? A, m pa kache di w. M oblije bay granmoun nan wi. Dina, de ki granmoun w ap pale Dina? A, ou byen konn ki granmoun manman. Granmoun sèl manman w gen nan zòn nan Dina, kòman manman w lan? Pitit ou pa wè se timoun mwen ye nan ki zen w ap fouye m la? Ki bagay timoun w ap vin pale la? Kòman ki bagay timoun ou pa yon timoun ou ye. Lajan pa konn timoun, lajan pa konn granmoun non konn sa. Mwen santi serye w t ap di m nan mwen. Mwen pitit ou pa son timoun mwen ye. Ki bagay timoun w ap pale la? Lè w gon bon zen pou di mwen a rele m. Pa bay papa w pou wè pou mache. Epi se granmoun nan afè w tande avèk bay papa m sa e vin pa pwòp toujou la Dina. Menm jan avè m. Ah sa, pran pòz levanjil ou se levanjil. Levanjil rabi. Ti radòt lan yon bagay l ap fè, l ap pran pòz li, oh l son timoun, li sesi li sela. Li genlè panse lè l ta pral fè lajan li yo e ban mwen li t ap pote yo, kòman? M sezi pou levanjil sa. Ti sè pa vle vann papa l, bon mwen menm m pral pran chans mwen. Afè l ap vin di, oh m se ti sè levanjil, m pa sesi, m pa sela. Mwen menm m pral pran chans mwen. Oh, bonswa. Oh, oh. Salut Debrazèl, kòman w ye la babe? Pa pi mal non granmoun, e ou menm? A pa di w. Mezanmi wo, e bèl w ap bèl w ap fre san rete wi. Wi ou konnen, fòk ou fè kò a fre. Kòman sa ye babe? Mwen pa wè w menm menm nan kanton an non. Ah m la m poze. On ti chabon m ap plante la pou m wè si la donnen. M wè lapli ap pede fè bagay rès kalamadin avè m wi. E sa m wè la wi. Tan, e lakay Esther a m sot pase la. Ah, lòt bò a te pase? Wi. Ah, ou t al kot Esther oubyen mwen w te bezwen? M t al, m te, m bezwen w tou wi. Ah, ou ka pale avè m pitit mwen, ou mèt pale. Wi, m ap tande w. Sa w kwè? E, lekòl mwen, yo mande yon kòb, ou konnen m pa gen kòb lan. Ok, ok, ok. Sa vle di ou pa lan travay, se kiyès ki konn ap ede w menm? Ah, manman m, manman m, m mèt di manman m. Ah, ok, kounye a w vin sou kont tèt ou? Wi, kounye a m sou kont tèt mwen. Men kisa w te vle menm, esplike m bagay la byen pou m konnen si m ka ede w oubyen si m pa ka ede w, paske w konn kòman bagay yo ye nan mond lan. Kòb lekòl lan m te bezwen nan men w, wè non m pa konn si m ap jwenn li. Bon, mwen menm pa gen pwoblèm non pou m ta ede w men jan m wè w anfòm nan la mwen menm m pa vle al ba w kòb mwen pou di se mawozo m ye, ou konn kòman bagay yo ye, mond nan vire tèt anba. Si m ba w bagay a men goch ou menm fò w ka remèt mwen li a men dwat, paske se konsa bagay la ye. Wè jan m di w la, m pa gen pwoblèm pou m envesti pou ou, men se pa sèl kòb lekòl la m t ap ba w non mwen menm. Paske ou anfòm ou ka pran plis ke kòb lekòl la nan men m. Wè jan m di w la? Dayè se yon lepè flannè m ye, ou wè kòman m ye. Sa w vle di, sa w vle di, èske ou sou ban m yon bagay, mwen menm m ap livre w yon bagay tou mwen menm. Pa gen pwoblèm.